Men kounye a la, papa m mouri la, m nan kay la mwen sèl mwen. Yon tonton m te gen ansanm avè m la, l soti m pa konn kilè l ap vini. Kounye a la m jèn timoun, m pral viv mwen sèl mwen. Maten m ap mache men m fon ti chita la mesi. Ay lavi. Kiyès k ap rele m la? M ap vini! M ap vini. Mezanmi Lova, kòman sa ye menm? Ah, m anfòm menm. Alò ou di m papa w mouri? Wi, li mouri wi. Men chè, chita non. Men sa l te genyen menm? Papa m se yon moun ki te soufri kè, maladi kè. Men kisa menm paske tout tan ou toujou ap di maladi kè li toujou gen maladi kè men m pa konnen bagay sa kòm mwen m pap rete anpil tou senpleman m gon ti bagay nan menm la yon tonton m voye pou mwen m vle fon jès. Kenbe sa nan men w a degaje w avè l paske kòm m pat la men antoulèka sa fè m mal anpil wi. Anben ok mèsi frè. Pran kouraj ou konn lavi se konsa. Dezole. Anben pa gen pwoblèm m ap reziye m se lavi menm mennaj mwen pa vin wè m li ka tris pou mwen anpil. Maten m ap mache men m fon ti chita la mesi. Ay lavi. Gen plis ke yon semèn menn depi paran ti pitit la mouri menn. Dja m pa ka wè ti pitit la menn, m santi m tris pou lanmò papa l men oblije si tout fwa kòmsi m te wè manzè menn m t ap santi m yon ti jan. Men malerezman menn m pa janm ka wè manzè menn m pa menn m pa. Oh. Ok. Fò m al wè kote konpè a ye, bon m pa janm wè misye menm yon jou. Nan zòn nan la, bon, gen anpil tan m vin bò isi a. Mwen patwon an, i ban m 1000 pèso, 1000 pèso a, i prèske fini. M pral rive kote l la la, m pral rive kote l la la, m ap di i fini, i pa ban m anyen, e i sipoze ban m, i sipoze ban m. Te m ale pou m wè, te m ale pou m pase. Bèl ti frechè pa bò isi a. Oh, baz pa m sa k ap fèt la? A pa nou patnè m. Sa k gen menm papa? Ou konnen nèg poze. Ou pa gon ti patnè m te kontre devan lakay mwen lòt bò a ki rele Black Mayko ou pa wè misye mwen non. Non, sa fè kèk jou m pa wè misye non. Black Mayko, nèg pa m misye, nèg pa m misye, nèg pa m misye te grangou avan yè, bon m te ba misye yon ti pay monnen ba e manje. Aprè sa sa k gen menm, kòman bann fanm yo ye? Konnen n ap moute moun. Yo di m ou plen fanm wi baba. Ou plen fanm nan zòn nan. N ap moute yo. Mwen lè m te jèn gason mwen e sa m te konn fè. Bon kounye a m konnen nan granmoun mesye. Bon ou konnen deyò a frè m ou konn jan pou ye fò moute moun. Lè w mouri pou w pa regrèt. Bon, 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 sa k ap pase an Ayiti konsa bon? Mwen pa pral Ayiti menm non. monchè. Pa fè yon bann kesyon de 400 mawozo nan zòn sa. Wa, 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 yo kòmande Ayiti kounye a, frè, nèg 400 mawozo. Ou pa wè tout touris yo se isit an Repiblik Dominikèn, New York y ap fè kay, New Jersey y ap fè bann kay, bann y ap konstwi. Wi, poutèt la nou viv trankil, frè, nou poze nou mwen isit la. M pral dèyè Black Mayko pou misye ka ret a dam nan lakay la mwen. M pral wè si m jwenn misye. Ou pral fè misye travay a madanm ou? Wi, m pral fè pou se dam nan pou kont li lakay la. Ah, ok. Sa m ap fè. NSM Beats. Alo, alo, alo. E pa zanmi Black Mayko a? Ah, ok, ok. Di m bezwen l apremidi a bò 2 zè apremidi m bezwen l tande. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m bezwen l, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Wi, wi, m ap fè sa, m ap fè sa. Apre sa, sa k gen menm, papa? Konnen la. Kouman w ap bouje menm? Chè, ou konnen, mwen la m toujou poze m bay lè medam yo ap pase la. Bò isi a pa gen bann fanm, bann bon bagay bò isi a la. Non, li apremidi, gen apremidi. Bon, sa, sa. Isi a bon kote, bon kote. M pa vle pou m ret anpil la, paske baz 400 mawozo a ka tounen van, pou y ap vin chèche m la bò isi a la. Non, mwen, ou konnen m gen bagay pou yo tou, nèg yo pa ka ateri sou mwen pou sa. Kyèt menn, bezwen pase nan baz Dipòtay, wi, bay. Kyèt menn, kote m ka jwenn nèg yo la, mesye? Ah, ban m tcheke epi nan baz mwen se nèg yo. NSM Beats. Sa cho ti mesye. Bagay yo nòmal non patnè. Ah, ou konnen nèg mèt pa pase nan geto menn. Kote baz Tripotay yo ye la menm? Bon, baz Tripotay anba isit li ye patnè, ou konnen. Nan baz epo. Wi monchè, ke nan baz la menn, bay kontwòl li menm non. Sa fè. Bon, ou pa tcheke yon nèg nan baz Tripotay. Anpi pou m pa konn kote nèg yo fè stad la menn. Men rele Kerit pou konnen kouman bagay yo ye menn. Mwen Key menn, Key pa banm bri menm menn. Mwen pase mwen tcheke nou bare nou. Pa prete non menn, n ap pran menn. Pa gen cho non menn. Di m kote m tcheke w nan baz la menn. Nan baz Tripotay, nan baz Epo. Ya pa gen pwoblèm mafya. Depi mwen rive baz Epo. One love wi menn. Ya. Gade kounya m fèk t ap mande pou ti blan la. Chè, ki Key, si te wè Key menn. Sa k gen la? Poze la, sa k pase? Trankil mwen la wi. Sa w ap fè nan zòn nan la? Ah, ou konnen m ap pase nan zòn. Ou gen moun bò isi a menm? Non, m pa gen moun non, men m pral desann anba la, m pral nan baz tripotay la, m pa wè moun yo depi avan yè, m pa pran nouvèl yo. Ah, m sot pase anba a la, m wè ti mesye yo chita la wi menn. Kòman w rele menm? Non pa m se Keit. Mwen m se Nanoun menm. Nanou. Ebyen, n ap kontre lòt lè menm. N ap kontre lòt lè. Respè wi. Respè. Patwon an sipoze ban m bagay, men kay a misye, m pa wè misye, m pa wè misye, m pase m pran. NSM Beats. NSM Beats. Oh. Ok. Son pitye. Wow, ok, ok, poze. Ou konnen m pa poze, m pa konn sa k ap tonbe menm nan baz. Mwen pa vizite nou menm nan baz Tripotay. Bay Rico la, l ap mande nou pou nou. Li chagren. Men m la, m la. Kisa w panse? Ebyen, nenpòt lè, nenpòt lè w ap travay, wa fè m konnen. E pa nenpòt lè non, paske m bezwen bras, paske m pral desann nan rive fò nou fè frechè. Men m ap tcheke w talè. Paske m konnen gen anpil dyaspora, gen anpil ti blòdè ki gen anpil lajan. W ap voye nou fè misyon pou ou la wi. M bezwen voye nou fè misyon. Sa byen, sa byen. E gen manch pou met nan men nou. Oh, se pa m bliye kle a. M bliye kle a kay yon zanmi m mesye, waw. M pa wè pyès nan medam yo. M pa wè pyès nan nèg yo. M pa wè pyès nan nèg yo. M pa konn sa k ap pase. M pa wè Keyil, m pa wè pyès nan nèg yo. Fò m ta pase nan baz la. Pase bon nouvèl la, bon nouvèl pou baz la menn. Pase men papa ti dam nan mouri menn. Bagay sa fò li ta pale nan baz pou nou konn kòman n ap jere sa menn. Men machin patwon an, se pa li menm. Wè. Men machin nan wi. Men machin nan, men machin nan. Ban m, wè. Men patwon an ba m pral. Patwon! Patwon! NSMB. Kontre avè San Pitye la, li di e nou l ap tann la pou nou konnen. E nou l ap tann la pou tout bagay mache. Paske mwen bezwen frechè menn, sa k pase di m sa k tonbe. Ah, mwen poko pran lari a menm menm. Apre nouvèl sa m rankontre la, m poko jwenn anyen menm. Anyen m poko pote la, m poko gen di. M pran lari a la. Nouvèl m gen pou baz la. E ti granmoun ou konnen ki rele Loubèn. Avantyè gon ti gason ki te renmen a ti fi l la. Mesye, gade bagay ki gen nan menm, 56 mil. Sa m pral chache fanm. Kounya se fanm mwen manke, m gen lajan, but gen bagay nan menm. Kounya se fanm m pral chache. Sa w panse de yon moun gen moun lòt bò? M gen fanmi, e m gen kòb nan menm, kounya m pral chache fanm. Sa m di w la. Kounya m pral chache, chache fanm nan moun nan pase m gen kòb. Bon, tout bagay yo nèt pral nòmal nèt. Lòt semèn nan m ap. Fil la avè mouchwa. Avantyè pandan yo sou palte a konsa, yo bay fè ti pwomnad bay. Lè gade, ou konnen ti granmoun sa soufri kè. Ok, ok. Lè gade granmoun nan. Levanjil la. Wi. Granmoun nan kontre avè yo chita, gwo mouchwa misye nan pòch li, gwo vye mouchwa wouj. Menm kote a granmoun nan tonbe kou granmoun sa. Kounya, pawòl sa fò nou pale nan baz la pou nou konn kòman n ap jere sa. Si nou ka brase yon kòb, pou nou brase kòb sa. Wè sa m ap di w? Ou mèt poze w, n ap rive sou sa, ou mèt poze w. Bleng bleng, man. N ap fè kòb la. Kòb sa fò fèt. Ok, fò n fè kòb la. Lè nou pa prete, an nou rive nan baz pou nou wè sa n genyen. Wi. N ap tou fè wout nou. NSMB. Mezanmi. Patwon m pa wè non. M pa wè menm. Depi avan yè m ap chache w, m sou pakè lòt bò a m pa wè w, sa k gen? Monchè, m te pase anlè a. Men sa k sou ou, sa k sou ou la? Monchè, yon ti kazak wi. Bay, bay dwat, bay bagay dwat e gòch wi. Monchè, monchè. M te byen bezwen w wi. Yon tonton m wi ki pote sa pou mwen. M te byen bezwen w, m te byen bezwen w pou al kote m lakay la. M pa gen kòb pou m ba ou la non. M grangou wi. M pa gen kòb. Pase kote m lakay la. Si w te ban m nan li fini wi nèg. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. M bezwen w, m ap gen bezwen w lakay mwen an. Ou mèt di m, di m, di m. Di m depi kounya. M gon ti travay m ap ba w fè. Woy! M ap wè. Gen anpil manje k ap gate. Paske m vle rete avè w wi. Ti rad sa yo fò w chanje yo. Fò w chanje ti rad sa yo. Non, non, non. Ou pa wè sa k sou mwen? Non, non, fò w chanje sa yo. Lakay la gen rad, m ap ba w kòb pou manje. Anben, kilè pou m ale la? Pa gen pwoblèm, m ap jwenn bagay lakay ou. Wi, w ap jwenn, w ap jwenn. Anben, pa gen pwoblèm. Anpil ti rad sa yo, w ap fò w chanje yo. Non, fò ti rad sa yo. Jan w wè m nan, tonton m ki pot frèch sa yo pou mwen. Anben, ok, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm lakay la, pa gen pwoblèm lakay la. Anben, m ale wi, m ale wi, dòk la. Pa gen pwoblèm. M ale, bòs. Bon, bon, la man sa m fè non mesye, si m te gen yon patnè m ki te pase la menm. M ta pran ti enfòmasyon ba l. Oh, sa k pou la? Menm ble, sa k pase menm frè pa m? Ak gen menm, ou wè m chita tris konsa menm, sa k ap fèt menm, sa k pase menm? Akoz papa k ap bay pwoblèm menm. Lova w di m wi ti pitit e ti dam ki gen. Loubens la menm, papa l rele Loubens. Mwen granmoun sa mouri avantyè menm. Wi ebyen e epòk bagay sa menm, granmoun nan la ap fè jalou menm bagay, granmoun nan al tonbe bagay menm, lè m di sa menm, sa mete m tris anpil, kòmsi pou papa, wè sa m di la menm, men lè m ap byen gade menm, depi lè kòmsi lanmò sa menm, ti vit la menm, m pa janm wè ti vit la menm, e sa kòmsi sa k trakase m la, wè sa m di la menm, pa gen sa m fè menm, a bon m di w. Mwen lè m wè la la menm, e ou sèlman ki te ka kòmsi. Pa ban m anyen, misye pa ban m anyen, m pa konn sa m pral fè. M gon machann avèk li ki devan la, li konn vann chenjanbe, m te dwe pase kote li, m ale pou m wè si l te ka ban m ti kal. Patwon te di pou m antre lakay li. E patwon! Oh! Men mwen, lè ti. M grangou, ou te di m vin la, fò m jwenn bagay wi. Kolòn, ou deja konn bagay yo kòman yo ye menm. Ou gen tout enfòmasyon yo men sa wap fè la jere yon ti kòb epi sèlman sa. Fè tout bagay menm. Pa gen danje frè pam, konn sa m di w la menm, kòm pa gen monnen menm, konn sa m di w la menm. Gen tout enfòmasyon yo nou konnen. Kenbe sa nan men m, pa gen monnen, konn sa m di w la menm. Wi. Men just m pap ba w manti men lespwa m sou ou menm, paske Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm kolòn, si m te pa vini frè pam, konn sa m di w la menm. Gen respè wi menm. Ya. N ap pale. Men kote w ap lage w la menm? M ap jete m nan baz la menm, baz tripotay menm. Mwen m pa ka lage. Ah, ben, sa w konnen. Ebyen mwen m lage m tou. Mwen m lespwa m sou ou wi menm. Ok, pa gen danje. M ap jere sa pou ou. Sa k ap fèt? M pa nou frè m, a pa nou. Dam, kouzinye a poko fè manje, manje a poko bon non. Mwen fè ti chita. Ou pa genyen la? Bon, li gentan fini wi. Sa sa ye? Ji a fini, ji a fini. M ap fouye anndan pou ban m yon bagay. Ok, ok. M ap chita wi. Dam nan, dam nan, ou mèt fè ti chita. M ap chita. E ou mèt tann mwen la, ke y ap pot manje ba w la. Kote w ale? Y ap pot manje ba w, m ap chita la. Y ap pot manje ba w la. Dakò, dakò. Paske m grangou, e patwon an toujou di m vin la, l ap jere m. L ap jere m, men yon seri bagay, m pa konn sa sa yo ye. E gade, bagay sa sanble yo bagay yo konn fè, e lame blan konn goumen nan fim yo wi. Men. M antre nan baz la, m wè si m wè 100 pitye la, m pa konn si lòt mesye dam. Gade m koze non bling bling. Sa w fè la ou te di sa se parèy. Apa sa ki nan bòs la la, konnen. Al wè. Bòs la. Oh, sa k gen piti a men, sa k gen piti. Poze, poze. Hey, sa k gen men. An menm te la avan nou, chita chita nou, men sa k gen menm. Chita nou bon. Konn sa sa poko gen anyen, antoulèka yon ti bagay nou ta, ti bagay nou t ap koule la, l pa gou non. Sa k ap fèt menm, sa nou pote mwen? Ah, ou konnen, nou te gen randevou, nou te gen randevou pou nou te pase, pou nou te vin la. Pataje. Pa wè nou menm, Pa gen serye non. Sa k ap pase menm? Kijan nou ye menm? Lari a, m ta bout pou m bo kontwòl lari a menm non. Chè, bagay yo poko bon non, la desanm. M ap tonbe, nèg poko wè frèch m ap desanm nan k ap rive la non men. Patwon non, patwon gentan konnen, patwon se yon patwon li, ou menm ki konnen sa w ap fè. M ap desanm nan sa l ye menm. Travay. Sa l ye. La m pa gen manch nan men, m ta brase nan lari a, m ta fè bras vrèman vre. Malerèzman gon tripotay la m pral bay, m ap brase la, yo jere m yon 200 goud la toujou. Ti kòb. Gen bras patwon. M fè la lòt jou. Men ti kòb sa, sa 100 000 wi. Sa poko lajan menm, ou konprann? Ya. Sa poko lajan. E gen moun ta fè m ta antre avè lajan nan baz la tou se pwoblèm manch lan k ap bay pwoblèm. M ap kòmanse fè kè nou kontan. Men sa pou nou manje, sa pou nou achte manje pou nou manje. Sa poko lajan non. 2000 wi patwon. Ayayay patwon. Pou nou ka Pou nou ka manje. Sa se sou men patwon an. Sa se nan men patwon an soti. Pral pran lari a patwon an. Nou pral antre ak kòb nan baz la. Men zam sa m ba ou, ou ka vin demen dive avè 2 zam pou vini. Se pou al chache pou pote ban mwen. Paske m pa genyen non, m pa gen nan menm patwon. Sa, se pa kòb nou travay non. Sa e mwen k ban nou nan kòb pa m. Dakò patwon, dakò. Tande fò m tann manje e yo pa ka ban m ti kal. Men pa sa. Yo pa ka ban m ti kal. Mwen ranje. Mwen fò m pran tou wi. Fò m pran tou. E sa se. Ape lò, fè, fè, fè. Wi, wi, wi. Black Mayko, fin manje e m fè bèl ji pou ou. Kot ji a? M pral pran ji a pou ou. Ban m vyann nan non. Ban m vyann nan. M ap vin, m ap vin. Ou toujou ap fè moun bagay ki mal. M pa nan bay sa. Non, ti diri sa li gou. Genlè gen bon madanm. Madanm sa li menm ki bouyi pou li a, se pa nan tout estidyo. Ti kalbas sa li ban m nan, li pa menm fè yon kiyè non. Patwon li fini wi. Li fini. Pap Mayko. Li fini, ban m ji a. Men ti kal sa. M ap pral pran pou ou, m pral pran pou ou, m pral pran pou ou. Ou ban m, wè, lè m vin la ankò, ou pa ban m manje san vyann non. M ap mache vyann pou ou. Ou menm, ou menm, ou se nèg bon nèg ou ye, ou konn bay moun manje. Manje, e di madanm ou pou l toujou travay nan estidyo, tande. M dakò. Chache pote ban mwen. Demen pou vin a 2 zam. Ok, anben patwon. Pa trayi patwon an. Pa trayi non. Pa trayi patwon an. Enben, ok. Anben patwon mèsi wi. Pase nan baz la, n ap jwenn sa la. Enben, pa gen pwoblèm. Lè m rive la pou m bay. Pa gen pwoblèm. Ya, ou toujou. Medam yo rive sou mwen paske yo di m yo bezwen lajan. Fò yo travay pou lajan. Paske mwa desanm rive yo bezwen frechè. Y ap brase nan lari a. Si m bay zam sa la, si l pa fè, si l pa travay avè zam mwen an pote ban mwen, m ap tire avè l ankò. M ap tire l pou m mete ti kòb sa la paske sa poko anyen menm. Lakay nou. Ou di sa w ap di, tande, tande, tande. M ap ba ou, m ap ba ou, m ap ba ou, tande. M bezwen jèn jan tou wi. Ok, m ap, tout sa w bezwen m ap ba ou. Anben fè vit non. Men tande, tande, tande. Wi, wi. Ey, ey, m ap mete w avè madanm mwen la, vin ba w fè frekan avè l. Non, m pa timoun frekan. Vin ba w fè frekan. Timoun 2000 m ye. Epi pou konn lè kay la bezwen dlo, bagay sa yo, kòmsi y a rele nan kòlmat pou vin avè manje la. Wi, wi, wi. Epi, madanm mwen gen ti pye lejè. Non, m pral veye ba yo pou ou. Sèlman, sèlman, veye, veye, fèt atansyon, lè m pa la, fèt atansyon, tande. Wi, m konprann, m konprann sa w di a. Bon, ok, ok, kay la, kay la pou, kay la pou, kay la pou. Ou pa ban m telefòn pou lè nou bezwen pale non. Telefòn sa, wi, wi, e se, ok, fè telefòn nan machin nan. Telefòn sa, 809 88 52 20. A kisa pou m fè? Konsa? Avèk men, se konsa ou veye. Wi, wi, wi. Ok. Non, pa gen pwoblèm. Api nenpòt bagay m ap vini, tande. Anben, pa gen pwoblèm. Ok, m ap vini, ok. Dakò. Ok. Nenpòt bagay rele m. M ap rele w, frè. M ap rele w. Mwen toujou jere jènjan, men patwon an ban m telefòn pou m pale. Alo! Woy, m pa wè konn kòman pou m fè non mwen. Dja, dja.